Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a e ki kote w ap gade videyo sa. Pou ou menm ki pral gade videyo sa pou la premyè fwa, si toutfwa w poko abòne sou chanèl la, pa bliye fè sa. Pataje videyo a, like epi kite yon kòmantè. Fans mwen yo, zanmi m yo, mwen pote 3 bèl konsèy pou nou jodi a. Sa fè lontan, kèk jou, mwen pa pataje videyo. Akoz bagay maladi sa, menm lè w tande yo di tout moun rete an karantèn, mwen m pa rete an karantèn. M toujou nan lari. Chak jou m nan lari. Lè m antre m fatige, m pa gen tan pou m fè videyo. Ebyen jodi a m te deside pote yon ti videyo pou nou paske mwen fè nou soufri twòp, mwen pran twòp tan pou m pataje videyo sou chanèl la. E jodi a, mwen pote 3 bèl konsèy pou nou. Premye konsèy mwen pote pou nou, m ap di w, pa kite pyès moun imilye w paske w pa posede anyen. Gen moun k ap imilye yon lòt paske lòt la pa posede. Sof ke m konnen pa gen moun ki te fèt tou genyen. Tout moun ou wè k posede jodi a, se travay yo travay pou yo posede sa yo posede a. Men si ou te travay, jodi a Bondye beni w, ou rive posede yon bagay, m pa wè pou ki rezon w ap imilye yon lòt ki pa genyen. Paske w pa t fèt tou genyen, premye sa w ta sipoze panse pou w pa imilye yon moun, fò w ta di, mwen, m pa t fèt tou genyen, jounen jodi a si m kapab posede sa, se travay m te travay pou m te posede l, se redi m te redi pou m te posede l, m pa ka ap imilye yon moun ki pa genyen. Jan m te fè a, moun nan kapab fè sa tou. Moun nan kapab travay osi pou l kapab rive. Men ou menm k ap pran imilyasyon an, ou gen yon efò pou fè. Wi, ou gen yon efò pou fè pou sispann pran imilyasyon nan men moun paske w pa posede. Efò w gen pou fè, ou menm k ap pran imilyasyon an, efò w gen pou fè, ou gen pou sispann rete lan plezantri. Pa gade travay sa twò sal pou fè l. Pa gade komès sa twò raz pou fè l. Si toutotan se konsa ou rete, ou rete lan plezantri, w ap toujou pran imilyasyon nan men moun. Fòk ou sispann ret nan plezantri pou kapab avanse. Paske, pa gen moun ki te fèt tou genyen. Jounen jodi a, si moun ki genyen l ap imilye w, se pa fòt li. Se ou menm ki dakò sa. Menm jan li menm li te travay la, ou kapab travay. E toudabò, Bondye ba w fòs, li ba w sante. Poukisa ou pa itilize fòs Bondye ba ou a? Poukisa ou pa itilize sante Bondye ba ou a? Ou rete, ou p ap travay, ou p ap chèche anyen pou fè. Se nòmal pou moun nan imilye w. Imilyasyon an, se ou menm ki chache l. Si w te travay, si w te chèche yon bagay pou fè, ou pa t ap pran imilyasyon nan men moun. Menm lè w pa ka posede gwo bagay, menm lè w te posede 50 goud, ou p ap pran imilyasyon nan men moun paske w gen 50 goud. Si w bezwen yon bagay, ou kapab achte l. Ok? Dezyèm konsèy la di, pa janm bese tèt ou devan, pa janm bese tèt ou devan moun. Valè w se ou menm ki pou fè l. Ok? Pa gen moun k ap ba w valè si w pa bay tèt ou valè. Ok zanmi m yo? Toujou bat pou w kenbe orijinalite w devan tout moun. Ok? Ou menm k ap gade videyo sa pou la premyè fwa, he, konsèy sa ap vrèman itil ou zanmi m, fans mwen yo. Pataje videyo a, pataje l pou yon zanmi w, yon fanmi w kapab jwenn li paske konsèy la ap itil li anpil. Konn ki kote w sòti e gad ki kote w ye jodi a. Konn ki kote w sòti e gad ki kote w ye jodi a. Sa vle di, si ou pase yon moman ki te difisil, ou vin yon, ou moman vin amelyore pou ou, panse demen si Dye ve pou l kapab pi bon toujou. Pa kite pyès moun gide w sou chemen. siksè w. Se ou menm ki dwe konn sa w vle, ki dwe konn sa w dwe posede. Ay. Sa k fè m di w pa kite pyès moun gide w sou chemen siksè w, se paske gen moun ki pa gen okenn detèminasyon. Depi moun nan pa gen detèminasyon, l ap toujou la pou l dekouraje w. Sou tout sa w ap antrepran, l ap dekouraje w. Tout sa w ap fè, l ap di w li pa bon. L ap toujou la pou l dekouraje w. L ap toujou la pou l fè w konnen ke w p ap ka afwonte avèk sou wout chemen siksè w. Ou menm, ou konnen w gen objektif. Ou konnen ou vle reyisi nan travay ke w ap fè a. Ou vle reyisi nan sa w ap antrepran. Se rete fèm sou chemen w. Pa kite moun gide w. Paske moun k ap gide w la, li menm pou kont pa l, li san objektif. Li san detèminasyon. Menm jan w wè l ye a, se konsa l ta vle w ye tou. Se 3 konsèy sa m te pote pou ou zanmi m. Pa bliye, pataje videyo a, like li, kite yon kòmantè si tout fwa w renmen travay ke m ap fè a. Ankò yn fwa, non pa m se Moneismy Sol. M ale, n ap rewè lan yon lòt videyo, ok? A la prochèn, bye bye, bizou, mwah.